last week la, m pa wè ki rezon ki fè nou pa alèz ankò. Ah. Non, m pa kwè mwen menm se pwoblèm. Nou te konn manje ti chiko nou ansanm. Sèl nou la, m renmen nou ak fè ti chiko. Mwen non. Mwen. Jodi a la nou pap bay nèg nan sa. Menm ou jwèt, nèg pa pran. M sezi wi, nèg pa pran. Ah, fè trip nou ansanm, bwè ti gwòg nou ansanm, men kounya mwen a misye, nou vin pa alèz. Ah, kèt, sa fè tèt mwen grate m. Fò m ta fè yon jan pale a misye kanmenm, jodi a menm. Kèt, ki bon. Isi, non isi. Isi, an gade mwen, isi misye konn baze. Isi. Yeah, isi. Sa k ap fèt? Oh, frè. Poze. An dat m pa wè w, man, sa k regle, man? Ah, m la, m poze, m sole, man. E an palan de sa, ou pa pran nouvèl Tiwes? Tiwes? Pa pale m de moun konsa non, frè m. M pa zanmi misye, man. Oh! Ou pa zanmi misye? Non. Jan m te zanmi l ane sa, lè ti chiko sa avè l, ou ta pral manje l la wi, man. Ah, ben, ou konnen. Bon, m pa zanmi nèg la, monchè. Kounya chiko m, se pou kont mwen m manje sa la. Monchè, pa zanmi vrè mesye, men, m te pase bòs mwen. Ah, ben, ok. M pale gon bagay pi devan la, n ap pale. Yeah, yeah. Kounya m pa gen zanmi. M manje ti chiko m pou kont mwen. Lè w nan zanmi a nèg w ap mande w bagay, fò w ba li. M renmen a nèg sa wi. Sa yo. Kot misye? Ah ok men misye. Mwen al pale sou li la. E pa kè m pou m pa pale a misye non, fè m al pale a misye jodi a. Men misye chita la. Mwen nan yon ti chiko nan men l. Fò m al pale avè l jodi a, hein. Epi chiko sa yo gou. Yo anpil. M pa bay nèg la non yo menm. Yo, Slick, sa k genyen menm? Yo, m chita ba w avanse menm. Zanmi m ou ye menm. Sa n gen? Nou pa gen anyen ansanm ou jis rete ou pa pale avè a. M pa zanmi w ankò menm. Ah, e zanmi m vle zanmi w menm. M pa zanmi w bèf. Ok, kijan w vle, kijan w vle pou n zanmi la? Zanmi m vle zanmi w menm. W ap manyen yon ti chiko nèg la pa ret zanmi. Menm ti chiko sa bagay lontan nou konn manje ansanm. M pa zanmi w ankò bèf. Bagay sa yo, kounya la menm ti chiko, gade mwen. Ti chiko. Poze tande frè m. Pa gen santiman menm menm. M pa gen santiman pou yon zanmi menm. Ki zanmi sa? Ou menm e pa zanmi m ou ye. Ah, ou bezwen zanmi m? Wi, m bezwen zanmi w menm. Ou bezwen zanmi m? Wi, m bezwen zanmi w. A ben si w bezwen zanmi m, ou konn sa pou w fè? Oh, di m sa pou m fè, ou konnen. Ebyen, al sou Facebook, voye yon demand ami ban m.